Paske Dominiken yo te gen 1 an pou yo te konstwi l. Li gen 3 mwa ki pase nan gaspiyaj. 3 mwa, m renmen di moun yo, nou te annafè avèk yon enjenyè ki gen mantalite ayisyen. Te gen mantalite ayisyen. Li vini avèk yon bofrè li, ki pa ni enjenyè, ni kontremèt, men l vle avèk bòfrè sa pou yo fè tout kòb la. E anpil demach yo fè tou, pou jwenn mwayen yo, yo pa jwenn yo. Si yo pa jwenn mwayen yo, e se yon espas k ap koute anpil kòb. An nou pran le ka pa egzanp, sa se sou UEH ke l ye, se yon branch nan UEH. Ki gen leta ayisyen. Men nou gen yon leta ki, si chak fwa leta neglije yon byen ke l genyen, ou pa panse ke byen an ap kraze? Toutafè, toutafè. Nou gen yon kanpis konsa, epi ou gen yon prezidan de la repiblik ki sòti la a. La nan Twou di Nò, enhen. Li sòti, epi l pa janm pile la. Prezidan poko janm pile la? Prezidan poko janm pile la. Non, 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 non. Depi l rele prezidan. Talè, talè, talè. Èske prezidan Jovenel depi manda l la poko janm vizite kanpis lan? Prezidan Jovenel poko janm vizite kanpis Henri Christophe. Chak jou l ap pase la, l al nan Nòdès, l al regle lòt bagay. Men l pa janm antre la. M te sèlman te temwen de premye minis Jouthe ki te vin fè yon politik dapèzman la a, se swit a yon tan de revandikasyon etidyan yo te genyen e ki te pèmèt ke kanpis la te kanpe yon semèn, je kwa. Yon semèn, si m pa ta twonpe m, m pa sonje egzakteman kantite jou a. Epi Jouthe vini, epi li ranmase deziderata kanpis la, e li di, sa bezwen 400 milyon de goud pou yo repare l. L ap al chache kòb sa a pou yo repare kanpis la. Li te menm avanse pou l di, sa se yon bagay pou l ta pase bouldozè li sou li, pou l ta kraze l nèt pou l ta refè l. Se pou nou wè kòman nèg la te kwè nan sa l ap di a la. Ah, Jouthe di se pou l ta kraze li nèt pou l refè l. Jouthe di fòk se yon bagay ki merite kraze nèt pou l ta refè l, tèlman sa gen pwoblèm. Ebyen, se bagay pou ri wi. E misye di ke sa ap peze 400 milyon de goud. L ap al chache kòb sa a pou yo refè, repare kanpis la. Konnen pa pale de refè non, men de reparasyon kanpis la. Reparasyon, enhen. Jis Jouthe te fè kantite sa a nan mwa de me, an novanm je kwa. An novanm je kwa Jouthe te pase la. Se an novanm? Byen si, an novanm. Ok. E konte de novanm a me. Sa bay 6 mwa. Sa bay 6 mwa. Jis Jouthe pa premye minis ankò, pwoblèm yo rete la. Pa janm, menm 400 goud, nan gouvènman. Menm 400 goud nou poko jwenn de Jouthe. Menm 400 goud nou pa jwenn de 400 milyon an. Donk, depi nan tout peryòd gouvènman an, se inik moun nan gouvènman an ke m di w ki pile la. Sèlman se Emile Jouthe ki te pile la, e m di w men ki deklarasyon l te fè. Politik ke l te vin fè la. Sa vle di ke si w gen yon enstitisyon parèy konsa, ke se yon pwodui de, sètadi yon byen de Leta ayisyen, ke se konsa yo maltrete l, Se yon eritaj kèlke pa, se dominiken, se yon don. Se pou di kisa w ap tann davni ladan l. Ya, ya. Moun k ap dirije l yo, men avèk kiyès pou yo di l, pou yo jwenn kòb pou yo repare l? Ya. Se avèk Leta ayisyen? Leta ayisyen. E si Leta ayisyen, menm si se UEH, sèt, se Université d'Haïti, m pa konnen si Université d'État d'Haïti genyen pwòp fon li pou fè tout sa l bezwen. Wi, men Leta ayisyen ba li bidjè tou, se Leta ayisyen pou ba l bidjè. Egzakteman. Donk, sa vle di ke la a, mwen menm, e de sa ke m konprann, de sa ke m viv, nou gen anpil koz ki pèmèt ke kanpis la, jodi an li nan nivo sa a, m kapab di nan eta kritik ke l ye a, se anpil moun ki koz li konsa. Se iresponsabilite pa nou ki pèmèt li konsa. Lè m di iresponsabilite pa nou, se pa mwen menm, se pa ou menm, paske nou, nou pa Leta, nou pa gen posibilite fè yo. Men m panse ke moun ki responsab, sètadi ke antite deta, moun ki nan Leta peyi nou an, k ap dirije Leta peyi nou an, yo menm se moun ki responsab. Non men, anfèt, enfòmasyon ban nou pa rapò avèk konstriksyon an. Ou angaje la depi nan moman peryòd konstriksyon. Sa vle di tout 9 mwa konstriksyon ou te la? Men wi, mwen te la. Mwen pa t anplwaye, men mwen te la. Ok. Kòm moun nan zòn nan. Ok, ok. Ok. Enben, mèsi anpil. N ap fè ti piti anndan. Peryòd konstriksyon yo, donk nou t ap mete, nou te jounalye. Ok, nou te jounalye nan peryòd konstriksyon. Nou te jounalye. Ok. Anpil demach yo fè tou pou jwenn mwayen yo, yo pa jwenn yo. Si yo pa jwenn mwayen yo, e se yon espas k ap koute anpil kòb. Ya. An nou pran le ka pa egzanp, sa se sou UEH ke l ye, se yon branch nan UEH. Ki gen Leta ayisyen. Men nou gen yon Leta ki, si chak fwa Leta neglije yon byen ke l genyen, ou pa panse ke byen an ap kraze? Toutafè, toutafè. Nou gen yon kanpis konsa, epi ou gen yon prezidan de la repiblik ki sòti la a. La nan Twou di Nò, enhen. Li sòti, epi l pa janm pile la. Prezidan poko janm pile la? Prezidan poko janm pile la? Non, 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 non. Depi l rele prezidan. Talè, talè, talè. Èske prezidan Jovenel depi manda l la poko janm vizite kanpis lan? Prezidan Jovenel poko janm vizite kanpis Henri Christophe. Chak jou l ap pase la, l al nan Nòdès, l al regle lòt bagay. Men l pa janm antre la. M te sèlman temwen de premye minis Jouthe ki te vin fè yon politik dapèzman la a. Se swit a yon tan de revandikasyon etidyan yo te genyen e ki te pèmèt ke kanpis la te kanpe yon semèn, je kwa. Yon semèn, si m pa ta twonpe m, m pa sonje egzakteman kantite jou a. Epi Jouthe vini, epi li ranmase deziderata kanpis la, e li di, sa bezwen 400 milyon de goud pou yo repare l. L ap al chache kòb sa a pou yo repare kanpis la. Li te menm avanse pou l di, sa se yon bagay pou l ta pase bouldozè li sou li, pou l ta kraze l nèt pou l al refè l. Se pou mwen kòman nèg la te ye nan sa l ap di a la. Ah, Jouthe di se pou l ta kraze li nèt pou l refè l. Jouthe di fòk se yon bagay ki merite kraze nèt pou l ta refè l, tèlman sa gen pwoblèm. Ebyen, se bagay pou ri wi. Ebyen, misye di ke sa ap peze 400 milyon de goud. L ap al chache kòb sa a pou yo refè, repare kanpis la. Konnen pa pale de refè non, men de reparasyon kanpis la. Reparasyon, enhen. Jij Jouthe pran fè kantite sa a nan mwa de me, an novanm je kwa. An novanm je kwa Jouthe te pase la. Se an novanm? Yes, se an novanm. Ok. E konte de novanm a me. Sa bay 6 mwa. Sa bay 6 mwa. Jis Jouthe pa premye minis ankò, pwoblèm yo rete la. Pa janm, menm 400 goud, eleman nan gouvènman. Menm 400 goud nou rejwenn de Jouthe. Menm 400 goud nou pa ka jwenn de 400 milyon an. Donk, depi nan tout peryòd gouvènman an, se inik moun nan gouvènman an ke m di w ki pile la. Sèlman se minis Jouthe ki te pile la, e m di w men ki deklarasyon l te fè. Politik ke l te vin fè la. Sa vle di ke si w gen yon enstitisyon parèy konsa, ke se yon pwodui de, sètadi yon byen de Leta ayisyen, ke se konsa yo maltrete l. Se yon eritaj kèlke pa, se Dominiken, se yon don. Se pou di kisa w ap tann davni ladan l. Ya, ya. Moun k ap dirije l yo, men avèk kiyès pou yo di l pou yo jwenn kòb pou yo repare l? Ya. Se avèk Leta ayisyen? Leta ayisyen. Men si Leta ayisyen, menm si se UEH, sèt, se Université d'Haïti, m pa konnen si Université d'État d'Haïti genyen pwòp fon li pou l fè tout sa l bezwen. Wi, men Leta ayisyen ba li bidjè tou, se Leta ayisyen pou ba l bidjè. Egzakteman. Donk, sa vle di ke la a, mwen menm, e de sa ke m konprann, de sa ke m viv, nou gen anpil koz ki pèmèt ke campus la, jodi an li nan nivo sa a, m kapab di nan eta kritik ke l ye a, se anpil moun ki koz li konsa. Se iresponsablite pa nou ki pèmèt li konsa. Lè m di iresponsablite pa nou, se pa mwen menm, se pa ou menm, paske nou, nou pa Leta, nou pa gen posiblite fè yo. Men m panse ke moun ki responsab, sètadi ke antite deta, moun ki nan leta peyi nou an, k ap dirije leta peyi nou an, yo menm se moun ki responsab. Non men, anfèt, enfòmasyon ban nou pa rapò avèk konstriksyon an. Ou angaje la depi nan moman peryòd konstriksyon. Sa vle di tout 9 mwa konstriksyon ou te la? Men wi, mwen te la. Mwen pa t anplwaye, men mwen te la. Ok. Nan zòn nan. Ok, ok. Ok. Enben, mèsi anpil. N ap fè ti piti anndan. Peryòd konstriksyon yo, donk nou t ap mete, nou te jounalye. Ok, nou te jounalye nan peryòd konstriksyon. Nou te jounalye. Ok. Paske dènye fwa m te vin la, m pa t ko wè etidyan ditou, sa vle di a 8 è a pa t ko gen kou nan lè sa a. Oh non, etidyan pa t ko vini lè sa a, byen si. Lendi maten? Kou yo kòmanse apati de 8 è. Kou yo kòmanse apati de 8 è? Wi. Ok. M te wè yon grenn etidyan te kòmanse vini lè sa a. Ok. Men m pa t vrèman te wè. Men sanble se sèlman kou yo ki vin gen nan lakou a, pa gen lòt aktivite kòm yon inivèsite kanmenm. Kòman l ye? Nan peryòd sa tou, donk, vi de aktyalite kowona a. Ok. E konsèy jesyon ki la, li entèdi lè grann aktivite. Ok, se nòmal. Ok. Men èske dabitid te konn vrèman gen yon ansanm de aktivite ki lye avèk aktivite jèn etidyan t ap fè, de espektak, tou sa? Ya konn gen kèk aktivite. Pa tèlman souvan, men yo konn gen kèk aktivite. Ok, ok. Sanble nou pa, nou gen espas espòtif pou divètisman. Nou gen sèlman tèren de, yon tèren foutbòl. Sèlman yon tèren foutbòl? Wi. Ok. E li menm ki anwo a la? Wi, se li menm ki. Ki bò isi an la? Ok. Sa se, sa w ap gade la a, se ban de touch. Kisa ki la? Sa se, kòman. Teren an, ok, kan an, kan an, m wè kan an. Egzakteman. M wè kan an, ok. An efè, sa se auditorium kwa ou kwa? Non, sa pa auditorium non. Ok. Sa se yon Amphithéâtre. Espace de loisirs ke nou te kapab konsidere li ye. Ok. Donk li gen yon non syantifik ki rele Agora. Agora. Yeah. Ok. Se li ki reponn a aktivite sosyo-kiltirèl yo. Wè, ok. Oh, se la n ap di seramik yo kòmanse pete a? Wi, sa se pa sèlman sa, se nan tout espas la, se nan tout. Nan tout espas la nèt, ok. Wi, kòt se menm nan batiman yo. Ok, menm a lenteryè de klas, sal de klas yo. Wi. Ok. Ok, enteresan. Sa se bandi ap pase nan sal de klas yo. Ok. Wè grede sa yo, epi grede sa yo. Oh, se sa sal de klas yo? De sa yo? De batiman sa yo. De batiman sa yo. Ok, sa. Chak batiman sa yo gen nan yo 18 sal. Chak batiman gen 18 sal. Chak batiman gen 18 sal. Ok. Chak batiman sa yo, ann di sa gen 18. Wi. Les 4 batiman chak gen 18 sal. 4 gen 18 sal. Sa vle di kòm 72 sal. 72 sal. Yeah. Ok. E sa se batiman administratif la? Sa se batiman administratif la. Ok. Li gen ladan biwo administrasyon yo, epi li gen ladan bibliyotèk, li gen ladan oditoryòm nan batiman sa. Ok. Sa se yon batiman de laboratwa. Sa se laboratwa? Sa se laboratwa. Ok. Ok. Men vrèman se 9 mwa de konstriksyon, 9 mwa de travo pou yo ka rive reyalize konstriksyon an. 9 mwa de travo. Moi, je l'ai dit, j'ai été témoin oculaire et oculaire. Ok. Mesye, kòman nou ye? Ok, mèsi. Mesye, nou gen enfòmasyon ki ap di nou inivèsite nou an pa fonksyonèl ankò. Tout bagay fèmen, li kraze. Nou te pase pou gade si se yon verite. Anfèt, se pa samdi pou nou te pase, piske lè samdi pa vrèman gen. Se de lendi a vandredi pou nou te pase. Lendi m te pase, maten li te genlè li te twò to. Li te 8 è. Anfèt, bò 8 è pou kòmanse. Ok. So, lè lendi tou gen de gwoup k ay nan staj, piske gen fakilte medsin lan tou, ou konprann. Donk m konseye nou pase lasemèn. Lasemèn, ok. Anviwon 10 è, 9 è konsa. Ok, ok. Donk pou lè konsa se kèk moun ki vin nan de kou patikilye, ou konprann? Ok, ok. Donk ou ka toujou pase kontinye vizite, ou fè konsta. Men wi. Kijan ou menm ou rele, ki fakilte ou ye? Mwen m rele Louis Guensky, m nan fakilte de medsin. Medsin. Nan konbyen ane? Nan twazyèm ane. Twazyèm ane. Ok. Donk an tout etidyan sa yo tout nou nan twazyèm ane. Ok, nou tout se nan medsin nou ye, twazyèm ane. Ok. E kijan kou yo ap dewoule nòmalman? Anfèt, tout bagay anfòm. Donk, ou konnen jan peyi an ye. So, tout sa ki gen rapò avèk Leta pa fòseman ta sipoze, m te ka di, yon modèl, men se ann Ayiti nou ye, donk Leta nou an yon ti jan neglijan, so, nou gen de bezwen. E pandan n ap pale de Leta ki neglijan, m sezi tande ke, à ce qu'il paraît, jiska prezan, se yon dezyèm enfòmasyon, petèt nou pral konfime pou mwen, Prezidan Jovenel poko janm vini la a. Oh, anfèt, mwen menm, kòm moun tou, m panse, m te panse, ke lè misye fin monte, ke se isi t ap, anfèt, lè t ap vin nan Nò, t ap vin la isi an premye. Ann di chak jou li vin nan Nò, li t ap pase vizite nou pou ankouraje nou kòm etidyan kanmenm. Si li vin isi a la, li vin eklèsi nou, paske m pa janm konnen prezidan an vin la a, menm yon fwa menm li vin vizite eta, tout sa, konprann. Menm yon fwa, prezidan paran li la, e li te genyen antrepriz li la, Agritrans tou pre a. Tou pre, tou pre la. Donk, èske nou panse prezidan pa vin nan Agritrans tou depi lè l ke l fin prezidan an? Anfèt, m tande prezidan an plizyè fwa l vin otou. Konprann? Ok, plizyè fwa l vin otou, lakay li, tou sa. E pa sèl otou, but a dè moman so li vini, tou sa. Men li pa janm vizite kanpis la on jou? Anfèt, si vini, m pa konnen. Li pa vini tout moun konnen. Si vini, men antanke prezidan nan. Wi, nou gen yon kilti chanprèl. Sètadi, anpil bagay politik fèt ann Ayiti leswa. Prezidan ka debake la leswa, pyès moun pa konnen. Oubyen l voye moun li leswa, pyès moun pa konnen. Men bagay chanprèl sa a, nou pa ka kite l. Ban nou yon mo. Nou se sekirite kanpis la, wi. Ok, ou se sekirite kanpis la. Se pa l ap janm ka vin la, men mache pou nou ale wè l. Sa di, menm si misye, menm si misye ta yon vrè chanprèl. Menm si misye ta yon chyen, m di w nou t ap wè l. Menm si misye ta yon vrè chanprèl, paske nou gen politik chanprèl ann Ayiti. Anpil bagay fèt nan nwit pou moun pa wè. Jouthe demisyone nan nwit. Nou leve nou tande Jouthe pa la ankò kòm premye minis. E sekirite a ap raple mwen ke Jouthe te vin la a, li te fè yon deklarasyon, ou te okouran de sa? Anfèt, m pa t okouran ki ansyen premye minis lan te vin isi a. Si te vini, m pa konnen nan ki sikonstans. Ok. So. Misye te gentan pa t janm nan gwoup li, nan gwoup ki te chita avèk Jouthe. Anfèt, si te vini, petèt ke se li te vin pale ak yon gwoup de etidyan. Ok. Non, non, se te pa reprezantan, li pa t avèk tout etidyan yo. Ok, ok. Ok. Ou raple mwen, aprè ti moman de panik ki te gen, tibilans, revandikasyon etidyan yo a, ou sonje, m pa konnen menm si w pa te la le jou, men fò w raple mwen ke nan demen, fò w te vini. Si se etidyan kanpis la w te ye. Wè, ah. Ok. Donk, m ap sou lòt kesyon la, ou ka poze lòt. Etidyan yo, monchè, mèsi anpil. Mwen espere ke enfòmasyon w ban nou la oubyen jan w ap obsève Leta ayisyen, mwen avèk ou, nou gen responsabilite sa a. Paske nou pase nan inivèsite Leta, mwen pa pase nan inivèsite Leta, mwen kòmanse etidye nan prive e jiskaprezan m ap etidye nan prive. E m vle kontinye etid mwen toujou nan prive. M pa entegre estrikti Leta ditou, ni travay pou Leta. M te travay pou youn nan gwo enstitisyon ki nan zòn nò la. Donk m te, depi 2005, m ap antre soti. M te travay Trou du Nord, Fò Libète, tou sa. Kounye a, m ap travay pou pwòp antrepriz pa m, ki se Gwoup 9010. N ap fè pwomosyon pou nou fè premye pi gwo envestisman. Sa koute anviwon 70 milyon dola. Nou vle fè pwomosyon e travay pou nou fè yon envestisman de 250 a 300 milyon dola de envestisman, pa nan yon estrikti inivèsitè, men nan yon estrikti de baz, pou nou fè premye pi gwo lekòl primè an Ayiti, k ap gen tout domèn, n ap pran 145 timoun, youn nan chak komin peyi a. N ap kòmanse envesti nan edikasyon depi nan laj zewo. Sa vle di depi nan vant manman, nou pral mete yon pwogram pou travay ak fanm ansent yo, pou ede yo konnen ki enpòtans sa genyen nan fòmasyon karaktè timoun yo. Paske lè timoun yo piti. Pa nan tèm nitrisyonèl. Pa nitrisyonèl sèlman, paske li pwouve syantifikman ke karaktè yon moun kòmanse fòme de 0 a 6 an. Sa vle di ke mesaj paran yo ap bay timoun yo lè yo nan vant. Pa egzanp, gen timoun lè yo paran, lè yo vire, jan yo vire nan vant paran an, paran an di konsa, se yon ti bandi l ap sòti. Èske nou tande, èske nou konn santi mesaj sa yo rive jwenn nou? Paran konn ap fè yon seri de deklarasyon sou timoun. Bon, ann pran yon lòt aspè. Èske nou pa tande depi timoun nan entèlijan nan zòn an pwovens yo sitou, yo toujou di se yon ti vòlè li ye? Yo lye entèlijans la avèk vòl, pa vre? A, jan misye ap pale la, se yon ti vòlè nèg sa ye. Paske l entèlijan anpil. Èske se yon mesaj konsa nou bezwen voye bay yon timoun k ap grandi paske li menm li fè yon aksyon entèlijan? Tout fòm dentèlijans ke nou tradui kòm yon vòlè, ey, n ap atire timoun sa a vè la tricherie. M pa konnen si nou okouran de sa, gen yon enstitisyon ki prepare yon plim pou aprann moun triche legalman ann Ayiti. Bon, m poko okouran de sa. Ou poko wè l? Ok. Ou wè spot la? Yon plim. Yon plim ki tou genyen fòmil matematik, yon seri de bagay. Ou pa bezwen ap kopye jan timoun yo konn ap kopye lekòl la. Ti bagay pou mete anba janm yo, sou ti medam yo mete nan kolan yo. Yo tou met, ou wè l? Ou wè plim nan deja? Pou aprann moun triche. Èske nou tande sa mesaj la ye? Ap aprann moun triche nan lekòl. Lè yon moun ap triche nan lekòl, kisa sa vle di? W ap chèche konesans, w ap triche nan rechèch konesans? Se menm sa wi sekirite ap di nou la a. Lè pou te konplis lan te moute, gen yon premye enjenyè ki pase 3 mwa paske li vle triche avèk yon frè l ki pa t menm yon bon enjenyè. Finalman nou vin gen yon konplis ki konstwi nan 9 mwa. Avèk presipitasyon vin fè ke nou pa toujou jwenn meyè etid de sòl pou nèg yo gen tan pou yo ranfòse tout travay y ap fè. Donk anpil nan ti pwoblèm ke nou genyen nan seramik k ap pete yo, yo lye a sa jan sekirite di nou. E li toutafè lojik sa l di a. Donk, se yon opsyon de tricherie, jan nou di, jan w te di an, se ann Ayiti nou ye. Leta pa modèl pou nou. Nou ta dwe nan yon estrikti kote Leta se modèl pou nou, kote Leta ap fè yon seri de bagay pou perenize sosyete a. Kòm medsen, si w vin pran pòs nan Leta ou te pase nan nivo konsa, fò w fè anpil travay de lidèchip pou w pa repwodui menm bagay sa yo. Èske w dakò? Ou konprann sa m di an? Leta pa sèlman pwoblèm nan. Nou pa, nou renmen pale de Leta, men m panse sosyete prive a tou gen wòl pou jwe. Paske ban m di w, gon bagay ki klè, se pa paske m wè frè m, yon egzanp wi, m wè frè m ap fè yon bagay ki mal, m oblije repwodui menm sa frè m nan fè a. Non, pa gen kenn bagay ki di ou oblije repwodui l. Egzakteman. Men nou fè l ann Ayiti. Epi n ap jije Leta. Non, ok. Paske ban m di w, si mwen menm antanke Ayisyen, m wè ke Leta a pa bon, deja, m fè yon konsta, pa vre? Donk si m fè konsta a, poukisa m konnen l pa bon, epi mwen menm, m rantre nan menm lojik pa bon an tou, nou tout pa bon? Tande, tande, m byen kontan ke w ap fè analiz sa a e ou fè, ou gen menm pozisyon avèk nou. E se poutèt sa mwen menm mwen la a. Mwen p ap al nan Leta, m p ap janm travay pou Leta ayisyen. M ap rete nan sektè prive, m ap fè tou sa ke m dwe fè pou bay modèl la kòm manm sektè prive. Poukisa m ap di sa a? Se sa w sot di a. Li difisil pou yon moun al nan Leta, menm si l gen bòn volonte, si l ta vle fè bagay la diferaman, pou l gen ase kouraj pou l fè l. Paske sistèm nan ap bwè l. Si sistèm nan ap bwè l, y ap menase l, y ap tiye l, y ap fè tout kalite bagay. Ok? Mwen menm k ap pale avèk ou la, pou vizyon sa a m ap travay la la, m gentan pran 37 mwa 10 jou detansyon, prizon. Pou vizyon sa a m ap pale avè w la. Ok? Non pa m se Elysée Vaillant. Ok? Tcheke m sou Facebook, n ap jwenn enfòmasyon bokou plis sou mwen, sou gwoup mwen, sou sa n ap fè. Si w vle kanpe pou fè sa ki ou menm pa ki wè ki pa bon nan Leta, premye bagay ou bezwen pare pou fè pou li, fòk ou pare pou al soufri nan prizon ou abandone peyi an menm. Paske bon egzanp pa trase nenpòt kòman, sitou an Ayiti.